viktim nan. Ou se twazyèm viktim nan paske sè Mona se te premye viktim nan, Blondedy Ferdinand se te dezyèm viktim nan, kounye a nou gen Stéphanie Pétion Paul ki se twazyèm viktim nan. Ok? Stéphanie Pétion Paul ou se twazyèm viktim nan e rezon k fè ke mwen vin pale avè w paske w fè erè, ou fè erè ke anpil lòt moun fè. Ou t ap atake m, ou t ap joure m, ou t ap desann biznis mwen, ou te kreye 50 mil fo paj, menm erè Pè Jojo te fè a w fè l, menm erè Tori te fè a w fè l, menm erè Shell 50 te fè a w fè l, paske nou t ap achte yon imaj, nou t ap achte yon idantite, nou t ap achte yon moun ki p ap janm moun sa yo pwojte ke yo prezante ke yo ye a vrèman nan vi yo, paske yo pa kapab moun sa vrèman vre, paske se pa moun sa yo yo ye. E yon lè m te kanpe m te di l, an 2018, antre 2019, m te di ke nou gen pou nou wè vrè vizaj moun sa yo. E m te di m ap fè mask la tonbe. Men mwen menm, mwen konnen yo, m te di m ap fè mask lan tonbe a, m pa t panse l t ap tonbe atè konsa. M panse li te ka sot tonbe sou yon kabann, li te ka sot tonbe sou yon chèz. Pataje live la. Li te ka sot tonbe sou yon chèz, men m pa t panse l t ap sot depi anlè nan katriyèm etaj la pou l tonbe atè konsa. Mask la tèlman tonbe, mask la kraze. Ok? Menm si yo ta vle remete mask lan ankò, yo pa kapab remete l ankò. Stéphanie Pétion Paul, premye bagay ke m ap di w, ou fè anpil erè, ou di anpil moun betiz, mwen menm spesyalman, ou joure m anpil, ou denigre m anpil, ou te konn rele m vòlè. M konn ap gade w k ap fè kòmantè, w ap rele m vòlè. M poko janm vòlè nan vi m. M poko janm met men m sou sa ke m pa posede. M se yon moun m soufri grangou anpil, m pase mizè anpil nan lavi m. M te konn mande, men m pa t konn vòlè. Nenpòt moun sou Facebook lan la, zanmi ansyen m, yo ka di w m te konn mande prete. Yo ka di w m te konn mande yo. Yo ka di w m te konn mande yo sèvis. Men pa gon moun ki kapab kalifye, ki kapab sètifye pou yo di w ke Blondedy te konn vòlè. Se pi gwo bagay lè yon moun rete l ap rele w vòlè. Lè moun nan pa konn istwa w, li pa konn pase w, li pa konn sa k te rive w nan lavi w, li p ap janm konnen tou. Paske gen bagay ki rive w nan lavi w, ou p ap janm ka kanpe pou eksplike moun. Paske w gen moun ke w ap pwoteje. Ou gen idantite ke w ap pwoteje, moun ki chè a ou menm, moun ki se kè w, moun ki se ou menm. Ou pa ka mete idantite deyò. So ou prefere pran fòl la. Ou konprann, ou prefere pran so a, tan ke moun sa pran so a. With that being said, Stéphanie Pétion Paul. Ban m di w yon ti bagay. An depi de tout domaj ke w fè sou net la. M t ap gade yon live ou yè swa. Ou konn sa fè m gade live ou paske se yon moun konsa m ye. Lè m priye, lè priyè m reponn, fò m wè rezilta priyè m. Lè m kriye, Bondye tande m, paske men m pran Bondye nan syèl la kòm temwen m. M poko janm vle mal pou yon moun. M poko janm, m pran Bondye nan syèl la ak tout sa m posede kòm temwen m. M poko janm vle mal pou yon moun. M poko janm fè yon moun mal. Piblikman, dèyè rido, dèyè fenèt, dèyè telefòn sa. M poko janm konnen Bondye nan syèl la m pran kòm temwen m. Pou m kreye yon fo paj. Pou m di yon moun yon mo deplase sou yon fo paj. Pou m di yon moun yon mo k pa temwanye grandè l. Bondye nan syèl la m pran kòm temwen sou tout sa ke m posede, sou tout sa ke m ye. E nan ti sèk sa, tout sa ke m ye, fanmi m, pitit mwen, manman m, tout antre ladan l Seyè. Pou m fè yon moun mal. M poko janm voye yon moun al joure yon moun pou mwen sou nèt la. Malgre tout sa ke moun fè m. Piblikman, dèyè do, dèyè dra, dèyè rido, dèyè ekran telefòn sa. M poko janm fè l. E si m te konn fè l, gen anpil bagay moun sa yo fè, yo t ap rive sou mwen deja. Yo t ap atenn mwen deja. Mwen kilbite. Paske Bondye te kite Jòb kilbite. Li te kite Jòb kilbite. Li te bay Satan pouvwa, li te di, gade fè Jòb sa w vle. Pa touche nanm ni. Bondye te ban nou pouvwa, nou te fè m sa nou vle. Nou sal imaj mwen, nou sal imaj pitit mwen, nou sal imaj nèg mwen, nou sal biznis mwen, nou sal idantite m, nou akize m de vòlè, de tiye moun, de bouzen, de madivin, de tout bagay. Nou sal mwen. Nou pran moun ki pi sal pase m. Nou te vin vann li, nou fè l kanpe. Ou, madanm, fè l kanpe devan m. Fè l viv on vi mansonj. On moun ki te sot on ti jwèt, li te ye pou m on ti toy. On moun m di l fè l la, l fè l la. M di l monte la, l monte la. M di l desann la, l desann la. M di kanpe, pa mache, li pa mache. M di bese, li bese. M di kouri, li kouri. Ok? Ou fè l kanpe devan m. Pou te sal mwen, pou te desann mwen, pou te denigre m. Nou vòlè biznis mwen anba vant mwen. Nou vòlè biznis mwen anba vant mwen. Lè m prale m kite biznis lan avèk tout lajan ladan l ban nou. Nou still pa t vle m ale. Nou still pa t lage pye m pou m t ale. Jounen jodi a m ap gade w Stéphanie Pétion Paul. M ap gade w k ap kriye, m ap tande w, kri w rive nan zòrèy mwen. Kòm on fanm, ou gon pitit w ap debat. Mwen m sèmante pou moun sa yo pa kreye viktim sou nèt la ankò. Mwen se te dènye viktim nan. Mwen sèmante, se pa ke m kanp avè w non Stéphanie paske w fè m anpil. Men se vle m pa vle yo vin kreye viktim sou nèt la ankò. Li ase, li lè li tan. Nou kreye ase viktim. Nou fè moun ase mal. Nou fè moun ase mal. Sè Mona t ap vann krèm pou ou. Vann krèm ou byen. E li k mete w sou nèt la. Li k ouvè biznis ou. Paske se mwen ki ta pral vann krèm ou, pat non ou pa t vle m vann krèm nan. Ou pran sè Mona. Li konseye w pou pran sè Mona paske l pa t vle m antre anba banyè w. Paske l te di si m antre anba banyè w, w ap pran m nan men l. Ok? Li pa t vle m vann krèm nan pou w pa t pran m nan men l. Li fò konseye w, li fè w pran sè Mona. Ou pran sè Mona. Sè Mona vann krèm nan. Sè Mona e pa bon l bon pou mwen. Men verite, fò m di l. Li te vann krèm ou an. Li te reprezante krèm nan. Krèm nan jwenn tout popilarite sa yo se sou do l, se gras a li. Lè w lage l, ou lage l mal, ou jete l, ou desann li, ou ba l presyon, ou gade ou matipinen l, ou fè l pase nan fatra, tout moun pran l pou mantez, tout moun pran l pou pa bon, li lè li tan. Ou pap kreye mantez sou nèt la ankò. Ou pap kreye vòlèz sou nèt la ankò. Ou pap kreye asasen sou nèt la ankò. Ou pap jwe wòl viktim ankò. Ase. Nou done. Nou pap fè sa ankò. Li lè li tan pou nou kanpe sou de pye militè nou pou nou vann ba kankan nou kap pete po moun nan pou kont nou. Pou nou vann ni pou kont nou. Avèk pwòp syè fon nou. Avèk pwòp kouraj nou. Konbyen viktim pou nou kreye sou nèt la? De twa zan nou favè, nou itilize yo, nou pran popilarite yo, nou vann imaj yo, nou fè yo tout sa nou pat dwe fè. Apre sa, kisa nou fè? Nou vin sou menm nèt la, nou desann yo. Yo pat bon pou nou, mwen menm sa nou fè m. M gon konpayi avèk nou. Mèt konpayi, met menm valè lajan ak nan konpayi an avèk nou. Met menm valè lajan nan konpayi avèk nou. Sa nou fè? Nou mete m atè, nou di m vòlè. Pandan se tan m pat janm gen aksè ak lajan nan konpayi. M poko janm wè lajan konpayi yon jou nan vi m. Nou kreye fo chèk sou non m pou nou poste. Nou kreye fo papye sou non m pou nou poste. Nou pran konpayi an anba men m. Nou fè m pase pou bèt nwa. Nou fè m pase pou sesi. Se bouzen m ye. M ap vann bounda m. M ap vann bòbòt. Se pa li n ap fè kounye a? Nou p ap kreye viktim ankò. Pwoblèm mwen gen avè nou an pa pèsonèl. Mwen jis pa vle nou kreye viktim ankò sou nèt la. Lè n fin itilize yon jèn fi sou nèt la, sispann fè l pase pou viktim. Sispann fè l pase pou sa k pa bon. Lè w te itilize yon moun, ou fin itilize moun nan, di moun nan bye bye. Ok? Fòk ou gen kouraj pou di moun nan bye bye. Mwen kisa m te fè? M pa t fè anyen non. On sèl bagay manman m te fè on rèv. Manman m te di m si m pa rale sòti toubiyon dlo sa nou pral vide sou mwen an m p ap ka deplase ladan l. Jantiman m genyen l nan kamera. M genyen l nan kamera, reyinyon an te rikòde pou reality show a, nou sonje? Lè w te chita w t ap kriye pou m pa ale nan konpayi an. Ou ofri m 80 pousan nan konpayi an. Ou, lè m pa pran 80 pousan, ou ofri m tout konpayi an. Mwen still pa t pran l, paske konpayi an t ap fè ti 10,000 dola, ti 8,000 dola, yon bagay mwen fè nan yon jou. Li pa t enterese m ankò. Kisa m te fè nou? M pa t janm derespekte nou. Ou menm madam, M poko janm rankontre w yon jou nan vi m. Se nan telefòn m pale avè w, kisa k te fè m te pale nan telefòn avè w? Ou sonje m toujou di w sa, m gen still gen voice ou yo nan telefòn mwen. M pa janm delete yo. Lè w te di m, premye live m te fè lè m kite konpayi a, se ou k te rele k te fè m al fè l. Ou di m al defann tèt ou men manzè ap sal ou. Ou bliye, madam? Èske w bliye cheri doudou? Paske m genyen yo. Paske m konn sa lalwa aksepte, m konn sa lalwa pa aksepte. Toutotan m ap viv nan lakou New Jersey la, m konnen m pa ka lage voice ou. E m pa t ap janm fè sa tou, paske sa pa nan tanperaman m. M pa ti minè, m pa ti banben, m pa ti fanm. Je suis une femme, yon pyès fanm. Bèl otè, potokorik fanm. Lè w ap gade m, m se yon potokorik fanm. M pa yon ti kras fanm. Fanm pa fè bagay sa yo. Ok? Kisa m te fè? Se yon sèl bagay m te di wi. M di cheri babe, nan bon lanmou ankò wi, babe, pran konpayi an cheri. Ou konn sa m ap fè baby? M ap kite konpayi an, m ap tann tout pwodui k gen non m yo fin vann. Lè m fini, m ap fè yon pwodui ansanm avè w, n ap sòti l, epi n ap pwomote l ou menm pou w ka pran elan. Se mwen k te ba w ide pou w t al pran elan wi. E mwen k te ba l ide, paske se pa avè l m ap pale, m ap pale avè w madam. Paske se ou k fè m. Se ou k fè m, li pa janm kanpe piblikman pou l fè m. Se ou l itilize. M konnen l dèyè tout sa w fè m yo. Men l pa janm parèt piblikman, se ou k piblikman detwi m. Piblikman se ou k detwi m, se ou k fè m menas w ap tiye m. Ou di m si peristil mawou la pa ka tiye m w ap fè l tounen yon lekòl. Sa m te fè w madanm, èske m janm kont ou yon jou nan vi m? Se ou k te chache telefòn mwen w rele m, ou bliye? Se ou ki malgre l pa t vle w pale avè m, li pa t janm ba w nimewo m. Se nimewo biznis mwen w te rele wi. E lè w te konn rele m se sou yon lòt telefòn pèsonèl mwen m te konn mete l pou l ap tande tout sa l ap tout sa w ap di m wi. Sa m te fè w? Lè w te vin ban m tout presyon sa yo. Sa m te fè w lè w te vin fè tout manti, fè live w ap gouye avèk 3 pye w ki kole, m pa konnen w gen yon lòt pye pa dèyè, m pa konnen lè w ap danse se bouda w kole, pye w kole kwi sou fon sèl avèk bounda w la. Sa m te fè w? Sa m te gen avè w lè w te vin fè yo a? Anyen. M pa janm fè w anyen. M pa janm di w anyen. M pa t janm anmède w. M pa janm reponn ou pou dezan. Li lè li tan pou sispann kreye viktim. Ou kreye twòp viktim pou vann krèm ou a. Si krèm nan bon, ou pa bezwen ap kreye viktim. Si krèm nan bon, ou pa bezwen ap fè yon seri de bagay pou vann li. Jis vann krèm ou. Pa kreye Stéphanie yon viktim. Paske sou nèt lan la nou tout gade nou wè sa krèm ou an fè pou Stéphanie. Sou nèt lan la, Stéphanie t ap itilize krèm Nerline nan po l pa t pete. Sou nèt lan la, mwen menm kòm temwen m potko nan vann krèm m ka di l. Kiyès ki pa konn sa? Sispann vin kriye pou pase pou viktim. Epi pou pandansetan w ap kreye yon viktim. Menm jan w te kreye m nan. Ou wè moun mwen vin ye kot jodi an madam se ou k fè l wi. M pa moun sa non. M pa yon moun ki konn pale non madam. M pa konn pale, m pa konn gad moun nan je, m pa konn anmède moun, m pa konn nwi moun. Menm lè pou m pale mwen menm m chwazi kriye. Se ou k kreye yon mons nan mwen wi. Se ou menm ki met yon dyab nan mwen wi. E ou k kreye m wi madam. Ou fè m pase pou viktim. Ou fè m pase pou yon bèt nwa. Ou fè m pase pou yon moun sòt. Ou fè m pase pou yon moun sal. Ou fè m pase pou yon moun ki san edikasyon, ki san fòmasyon, ki san matirite, ki san fòmalite. M pa gen anyen ditou. Epi m ale m pran tout sa yo, m fè yo tounen yon bonm, m foure tout anndan m pou m vin kanpe pou fanm, pou viktim ke w pral kreye yo. Ou kreye twòp viktim sou nèt la. Chak moun ou fin itilize, ou fè yo pase pou moun sal. Stéphanie potko gen 6 mwa nan krèm ou an lè kò l te pete non. Tout lè sa l t ap fè lebo l t ap vann krèm ou an. Ki prèv ou genyen ke l fè lebo l ap vann krèm ou an? Mwen m gen moun k achte krèm ou an sou sit ou a menm. M gen voice ou k ap di yo betiz krèm nan pete po yo, y achte l sou sit ou an. M gen voice ou k ap di yo betiz lè yo fin achte l sou sit la, ou di w p ap ranbouse kòb. Mwen genyen yo. Se Stéphanie k fè krèm sa yo pou ou tou? So krèm nan se Stéphanie k ap bwase l? Èske se yon bagay Stéphanie ap bwase? So apre w fin pete po fi a konsa, menm si Stéphanie ta fè 1 milyon dola sou kò w, kò l pa ka repare non. Menm si Stéphanie ta fè 1 milyon dola sou do w, kò l pa ka repare. Kò Stéphanie pa ka repare, ou pa gen kòb pou peye l, jan w anvlimen po l lan. Si ou chaje Stéphanie 150 mil dola paske l t ap vann krèm ou ke w pa gen prèv ke l t ap vann nan. Ke l te fè lebo, ou pa gen prèv ke l te fè lebo vre. Konbyen kòb l ap chaje w pou po l ou pete w dechire konsa, pou figi l ou itilize pandan dè e dè zane ap pwomote krèm ou an? Ke m tande l pa ka kanpe devan gason, e jan l ye a vre la vre, ki devan ki gason l pral kanpe jan l ye a la? Ki gason k pral pran l? Se yon moun ou fini madam. Li pap janm ka gon vi ankò avèk sa w fè po l la. Li pap janm, se pa yon moun kap janm ka fè anyen avèk sa w fè po l la, se yon kes dedomajman l ye. Si l rele w nan leta, daprè leta, fòk ou bay fich resi tout kote w achte krèm yo. Paske nou sonje nou te rele FDA pou mwen? Ban m di w kòman sa fonksyone lè FDA vin lakay ou, kòm ou te rele l pou mwen. Ban m di w madam. Epi w wè jan m bon moun, ou rele FDA pou mwen, m pa janm rele FDA pou ou. Ou tande sa? Lè w te voye FDA lakay mwen, m pa janm rele FDA back pou ou non. M pa janm fè sa. Paske m konn sa m genyen, ou pa genyen l. M pa janm mòde moun nan zo. Ou wè dechoukay m sòti avèk li a, se sèlman konsa m te ka ba w yon leson. Pa gen lòt fason ankò m te ka frape w paske m pa gen kè sa. M pa jan de moun sa. Lè FDA vin lakay ou madanm, ban m eksplike w kijan l fonksyone paske w ka pa konnen. Premyèman, FDA bezwen taks biznis la. Dezyèmman, FDA bezwen kote w achte krèm nan, konpayi kote w pral di l ke w achte krèm nan. Se si ke w pral di ke w achte l nan Alibaba. Se pa 7 mirak ou melanje avèk vazlin pou bat krèm. Paske se sa m tande ki resèt ou a. Kounya la, lè FDA fin fè w ba l moun k achte krèm nan, kote w achte krèm nan, yo pral konpare reveni w avèk valè krèm w achte nan men moun sa a. Si w gen reveni de plis de 1 dola de pli, fòk ou bay prèv kòman fè w gen 1 dola de pli. Si w gen yon lòt kote w achte krèm, kot krèm sa a? Kote krèm sa a? Lòt kote w achte krèm nan fòk ou bay li. Paske w wè lwil pou kò m nan, se pa t nan men dam nan m te konn achte l. Se pa t li ki te konn fè lwil pou kò m nan. Se yon lòt moun ki te konn fè lwil pou kò m nan. Lè yo fin fè total tout krèm m achte nan men dam nan, enterè m fè sou li, lajan manman lajan an. Ou konn sa yo fè kounye a? Rès lajan an, konbyen mil dola k te rete m fè sou lwil la, yo bezwen konnen kòman m fè gen kòb sa a, kisa m vann ki rantre kòb sa a. Paske yo kontwole chak grenn reschenè, chak grenn lipstik, chak grenn sesi, chak grenn sela fò yo jwenn li paske nou te ripòte l. Kounye a m ap fè tèt mwen cho, m di ki kòb, kote kòb sa sòti, kote kòb sa sòti? Epi se nan fè tèt cho, fè tèt cho, fè tèt cho, m fè chet se lwil la. Kounye a m rele moun ki vann mwen lwil la, pou moun nan ban m resi, pou moun nan ban m tout papye, pou m pwouve se lwil la ke m pa achte nan men dam nan ki fè kòb la vin gen fòs kote a. Fò w ka pwouve tout sa. Ou gen dwa di, oh nan Alibaba m achte, nan AliExpress m achte. Paske on mwa w fè nan AliExpress, on mwa w fè w ap brase, non, fò w pwouve tout. So Stéphanie ou pa ka fè lanmèrd. Presyon. I call on your bluff. Stéphanie Pétion, pa gen moun ki ka rele w nan leta. First of all, ou fè yon avoka tape yon lèt voye ba Stéphanie pou chaje l 150 000 dola de domajman. Sa Stéphanie fè w? Nou tout sou nèt lan la kòm temwen nou ka wè Stéphanie fè 3 zan ap pwomennen krèm ou an tout kote malgre po l te chire. Ni ou ni Stéphanie se 2 moun ki pou pran prizon. Paske Stéphanie konn krèm nan ap pete po moun, li konn krèm nan ap chire po moun, li still ap vann li. Li still ap fè w fè kòb. Li still ap pwomote w. Li still ap pale de ou. Li still ap defann ou. Li still ap goumen pou ou. Li still ap kanpe devan mwen menm li pa konn pye m ni tèt mwen ditou. Paske se sa l wè w fè, se sa l swiv. Moun ki enmi w, ou chwazi fè enmi w, yo otomatikman vin enmi l. Kisa Stéphanie fè w? Ou pat vle pou l te fè w avantaj sou krèm nan l ap vann pou ou an? Se sèl ou menm ki pou gen kay? Se sèl ou menm ki pou gen Bentley? Se li k ap vann li, ou pa ka vann krèm nan. Ou pa gen koulè, po w pete, ou pa wè tout foto w se transparan avèk photoshop, avèk filter, avèk bagay li ye? Po pa w pete. Ou pa ka vann krèm nan, se li k vann krèm nan pou ou. Pandan l ap vann li an, ou pa t vle pou l t achte yon kay pou l dòmi. Okontrè, ou ta dwe bat bravo pou li paske l pa t pran kòb sa a, li depanse l nan sa k pa bon. Li pa t pran kòb sa a, li depanse l nan anyen. Se sè Mona k t ap jwe avè w. Se sè Mona k t ap jwe avè w. E sè Mona te timoun nan moman w t avè l la. M si ke kounye a l gen matirite nan biznis. Se li k t ap jwe avè w ki pa t save. Se li k t ap jwe avè w ki pa t fè yon bagay, ki pa t sere yon bagay pou demen. Li kite w itilize l pou prèske 2 zan. Imaj li, tout afè l sou krèm. Krèm nan t ap menm vann nan Alibaba, ou t ap vann li menm wi. W ap vann li sou nèt la pou san konbyen dola, ou t ap vann li pou 1 dola nan Alibaba. Kiyès ki pa konn sa? Ki moun ki pa konn sa? Ke w achte krèm yo nan Alibaba epi w achte lòt krèm ou brase ladan yo pou fè yo vin fò. Kiyès ki pa konn sa? M pa gen pwoblèm avè w, m vle w manje tou. Of course fò w vann krèm ou an. Fòk krèm nan vann. Fòk krèm nan vann. Wi fò l vann fò w manje. Chanje resèt la. Retire chalè k nan krèm ou an. Krèm ou an depi lè w ouvè l sèlman sant li ka gate pou yon moun. Sa w ap brase ladan l yo pa bon. Paske krèm nan Alibaba a, ou pa konn ki krèm li ye. Ou pa ka jis melanje nenpòt bagay avèk li konsa. Fò w konn sa w ap melanje a. Fòk ou konnen sa ke w ap melanje a, ou pa ka melanje nenpòt fatra konsa. Fò w konn sa ke w ap melanje a. So ou menm ou pa konnen, ou jis bezwen fè krèm fò, ou pran bagay ou melanje, epi se sa k gate po moun yo. Depi nenpòt, avan 6 mwa Stéphanie te nan krèm ou ankò, li te gentan pete. Depi lè sa l t ap vann dechoukay? Depi lè sa l t ap vann krèm ou, te kwè lotrejou lè w te vin avèk dechoukay la, sa pa gen lontan non. Se lòt vye krèm nan ki te gentan pete po l wi. Te kwè se menm lòt vye krèm nan ou pran ou fè l tounen dechoukay la. Sa pa t gen lontan non. Lè sa a dechoukay potko deyò. Dechoukay potko deyò. Lè po Stéphanie te gentan pete a. Se lòt magic white la ki te gentan pete po l. Ou fè yon avoka voye yon papye ba Stéphanie. Avoka konn voye papye ba moun pou mande moun dedomaje moun. Stéphanie, pou yon moun dedomaje w, se yon kes pou kreye pou al nan kot. Pou wè jij, pou jijman fèt. De avoka yo la, pou prèv mete sou tab. Yo dakò, jij lan dakò, li di, a, Stéphanie, domaje konpayi sa vrèman. E fòk konpayi sa dwat devan lalwa, wi. Paske depi anlè, Leta ka fout mare mèt konpayi an, si konpayi an pa dwat devan lalwa. Paske kosmetik liy, se yon liy ki trè sansib. Moun ki nan kosmetik. Ok? Fòk konpayi an dwat devan lalwa. Se pa yon konpayi kwochi konsa konsa. Fòk konpayi an pa gen fwod ditou. Kounye a konpayi a se yon konpayi dwat devan lalwa. Ou rive devan leta ak konpayi an. Ou pwouve ke Stéphanie domaje konpayi w lan ki anrejistre, ki peye taks, li pa gen fwod ladan, krèm ou pa gen fwod ladan, ou p ap achte krèm ou anba tab, ou p ap remikse krèm, paske nou chak gon bokal dechoukay lakay nou. Nou ka bay laboratwa pou egzamine sa k ladan. Chak moun gon grenn dechoukay lakay yo. Paske lè yo egzamine sa k nan men Stéphanie an, y al egzamine sa k nan men w lan, yo jwenn se menm bagay li ye. So Stéphanie pa ka fè fwod. Stéphanie pa ka fè l, kòman Stéphanie fè l la? Madam, se menm sa k nan engredyen pa w la, Stéphanie, my advice to you, kenbe yon vrè bokal dechoukay lakay ou, bon dechoukay lakay ou, paske w ap gen bezwen l. Ok? Lè w rive nan leta, tou lè de, paske se ou k vann li, l achte 20 000 dola nan men w. Ou prezante tou de bokal yo, y ap voye nan laboratwa, Stéphanie ap jis di mande avoka l la pou gon tès ki fèt. Lè l rive nan laboratwa, kemis la ap vini, l ap di, bon, se menm bagay, menm pwodui a. Kòman Stéphanie fè gate po moun? Kòman l fè kreye l? Kounye a l pral sue w pou defamation of character. M pa konnen anglè a pa pou mwen. Difamasyon, paske w ap sal karaktè l kòm vòlè. Non sèlman w pete po l, ou abize po l, ou itilize imaj li, ou itilize kouraj li, ou itilize swè l, mantalman, moralman, ou itilize kòb li. Epi kounye a ou vle sal li. Li lè pou sispann kreye viktim. Nou pa pran nan pyèj sa yo ankò. Ou te kreye m kòm yon viktim. M pa vle viktim sou nèt la ankò. M pa vle viktim sou nèt la ankò. Vann krèm ou avèk dinite. Li lè li tan. Baz sa nou kreye ase de viktim. Mwen di w sa, m se te dènye viktim pou kreye. Ou p ap kreye viktim ankò. Ou kreye dènye viktim ou, Blondedy Ferdinand. M p ap ba w pase pou kreye lòt viktim ankò. Respekte moun ki mete nou sou moun. Respekte moun ki vann yon bokal krèm pou ou. Respekte moun ki sipòte w. Respekte moun lè tout moun te lage w, lè w pa t gen pèsonn ki t ap pwomennen pou ou. Fi sa anba tout live. Stéphanie Pétion se youn nan pi gwo pwomotè ki gen sou nèt la. Paske l pa dòmi, l pa manje, l pa bwè, m pa menm kwè menm dèyè l li lave pou l ap pwomennen. Gon ti respè. Menm si Stéphanie ta vòlè w kenbe l la men dan le sak. Ou pa gen dwa vin sou nèt la pou vin avili l. Ou itilize l twòp. Kò l sèlman. Kò Stéphanie pa bezwen anyen ankò. Kò l sèlman se prèv li. Kò l, krèm ou an pete tout kò l. Stéphanie son moun sur ki pa ka dòmi sou po l, paske po l gen pwoblèm. Stéphanie son moun ki sipoze al fon fiziko lopital pou l sere met la. Ok? W ap bezwen tout live ou te konn fè yo. E pa ke dam nan ka rele w nan leta, paske se pa moun ki pa ka, ki ka rele w nan leta. Ki pa ka rele w nan leta, pou kisa? L ap rele w nan leta paske l pete po w? L ap rele w nan leta paske l dekale po w? L ap rele w nan leta paske l rache po w? Hein? Depi 6 mwa, avan 6 mwa menm, lè Stéphanie kite Nerline, krèm Nerline nan pa t pete po l. Li te toujou vin live a ti mayo, ti bout pantalon l. Stéphanie son moun nou tout te konn wè a ti bout pantalon l. Li te gen ti mak pitit sou li, menm jan tout manman. Tout manman gen ti mak pitit sou yo. Mwen m gen ti mak pitit sou mwen. Se Blonde Light ki fade yo, ki fè yo vin pran koulè m, but m still pa renmen tras yo. Tout manman gen mak pitit, tout gwo bounda m la gen mak pitit. Oh oh. Tout manman. Depi w griyen kò w fè pitit prèske espesyalman ti gason fò gen ti mak pitit. Men Stéphanie kounya son rigwaz li ye. Ou fè l tounen yon rigwaz wi madanm. Kounya pou ap vin fè l pase lèd non. M pa gen pwoblèm avè w mwen di w sa pwoblèm m avè w pa pèsonèl. Li pap janm pèsonèl paske m pa janm kont ou nan vi m. Malgre tout menas ou fè m, malgre tout betiz ou di m, malgre tout sa w fè m pap janm gen yon pwoblèm pèsonèl avè w paske m pa konnen w, m pa janm kont ou nan vi m. Pwoblèm mwen avè nou, se sispann kreye viktim sou nèt la. Lè nou fin itilize moun, Nou pa ka vin fè yo parèt lèd, fè yo parèt sal, fè pwomotè ap sal yo, fè piblik ap sal yo, fè ti kan gang nou gen Miami an ap rele nan live pou sal moun nan. Chache moun ki konn moun nan, fanmi moun nan, zanmi moun nan pou nou vire kont moun nan. Pa fè sa. Li lè li tan pou nou stop. Sa n ap fè Stéphanie an nou te fè m ni. Nou te fè sè Mona l. Nou fè anpil lòt moun ni, nou fè pè Jojo l. Gad jan n ap bully madan pè Jojo. On moun ki goumen pou nou, on moun ki kreye nou. Si jodi a nou k ap fè kòb, nou sipoze di pè Jojo mèsi. Ou panse on jou nan vi m m ap janm ka derespekte Ralph? Si jodi a m ap pase sou nèt la konsa malgre se on moun, se premye moun ki te lage premye ti gout gaz la nan dife m nan, ki te fè l monte. Men osi se premye moun ki lage gout dlo a ladan l tou. E gout dlo a l kenbe l la, li rete la. Li pa janm lage gaz ankò. Fò m respekte lavi. Whatever sa Ralph ta fè m, ou p ap janm jwenn li sou Facebook. Li p ap janm vin sou Facebook. Menm si Ralph ta leve kò l fes atè, m p ap janm fè l. Paske fò w respekte moun. Fò w respekte moun ki met degouden nan bouch ou, ki met manje nan bouch pitit ou. Nou toujou di anvan n te sou nèt la, n te gen kòb. Sa n ap fè sou nèt la? Anvan m te sou nèt la, m te gen sesi, m te gen sela. Sa w ap fè sou nèt la? Si w te gen tout bagay sa yo, sa w vin fè sou nèt la? Kòm on madan marye, on fanm respektyez k ap gouye, brase ren w, fè makak sou nèt la pou w ka rantre degouden. Moun ki te gen kòb pa fè kaka sa yo. Ou wè m vin gouye sou nèt la ankò pou m fè degouden? Non, moman pou m te gouye a pase. Lè m te bezwen 8000 moun, 9000 moun pou gade m, 10000 moun pou gade m, 20000 moun pou gade m nan, m t ap vin la, wey, e, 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 m t ap gouye. Lè sa pase, m pa nan nivo sa ankò. Kounye a m nan nivo m parèt, m kanpe, m pwomote krèm mwen, m rale sòti. M pase nivo sa. Gen nivo depi w pase yo, ou pase yo. Lavi a se on etap li ye. Se sa k fè w pa ka wont kote w sòti. Ou pa ka wont mach eskalye w. E mach eskalye w li ye. Malgre nou jwenn èd, malgre nou jwenn moun ki ban nou eskalye pou nou pase sou do yo, paske nou menm pandan moun nan ap monte eskalye yo, nou menm nou vole tèt moun nan, bloup, nou monte nou chita sou tèt moun nan konsa. Moun nan, gade, nou lou sou tèt moun nan konsa. Moun nan malgre sa l ap monte eskalye avèk nou. L ap monte avèk nou. L ap monte avèk nou. Lè moun nan rive nan lòt eskalye, nou desann devan moun nan, ploup! Nou pa ka fè wonn pòt, nou ret la. Moun nan pase nan mitan janm nou. Li grenpe, l grenpe, l pase nan mitan janm nou. Li pase, l pran de mach eskalye ankò. Nou monte sou tèt moun nan ankò, nou ploup! Nou chita sou tèt li ankò. Wi, nou lou, nou lou, moun nan pa ka move. Wi, li mache, li mache avè nou sou tèt li. Li mache avè nou sou tèt li. Li janbe, l rive, l pran de mach eskalye ankò. Kote l pran de mach eskalye a, l pase devan nou ankò. Nou ploup! Nou monte sou tèt li ankò. Se konsa nou viv. Se kalmason nou ye. Se kalmason nou ye. Nou sal tè a, nou glise l pou tout lòt moun. M pa vle w kreye viktim ankò. M vle pou kanpe an fanm. Vann krèm ou. Ou ka vin la w di ti betiz ou, ou gouye gouye, si se konsa krèm nan ka vann, pa gen moun ki may. E konsa m te konn vann. Lè m te kòmanse gouye, m te konn gouye. Si w still nan stad gouye toujou, ou still nan stad pou ap brase ren w lan toujou, pou vann yon bokal krèm, fè l. Mete mizik, m ap byen pase, m byen pase, ou bouke konsa. E konsa w ka vann, vann konsa. Nou pa kè. Men ou pa gen dwa kreye viktim ankò. Stéphanie se jis on dezyèm Sè Mona, on dezyèm Blondedy, on dezyèm Pè Jojo, on dezyèm Tori, on dezyèm Chèl Sankan, on dezyèm Priz Tabak. Nou pase sou do twòp moun. Enough. Stéphanie pa gen moun ki ka rele w nan kot. Papye avoka yo voye bay ou a yo voye l bay tout moun. Lè yo pat vle cho m nan te sòti menm avoka kokorat tèt bòbèch sa se li ki te voye papye. Rezon k fè m te kanpe cho m nan m pat vle l sòti paske m pat vle ba moun vizibilite. Paske moun sa se nan devan m li te kole, menm nan twalèt m te ye l te nan sèn nan. M pat vle ba moun vizibilite m kanpe cho a paske m te vle kanpe tout bagay ki gen rapò avèk nou paske se te destriksyon m nou te vle. Pa gen moun ki ka rele w nan leta Stéphanie pou yon krèm ki boule po w ki pete po w. E m gentan fè w pale avèk yon avoka ou tande sa l di w. So m swete w kenbe telefòn li, m swete jan l di w pou vin wè l jodi a w al wè l vrèman pou l kapab ede w. Pa gen moun ki ka rele w nan leta pou sa w pa fè. Moun nan pa gen prèv pou l pwouve l. Krèm nan te pete po w! Premye krèm nan se li ki te pete po w, se pa krèm sa k vin pete po w. Po w te pete depi nan premye krèm nan. So si se krèm sa ou kopye w ap vann k ap pete po moun nan, sa vle di potko janm gen pwoblèm vrèman. Pa gen moun ki ka rele w nan leta pou yon krèm kosmetik ki fè w sa l fè w lan la. Daprè lalwa, jan avoka sot di w nan telefòn nan, lè w voye foto kò w ba li, li di w, li pa bezwen dola. Avoka m met sou liy a Stéphanie an di, mwen pa bezwen dola nan men w pou case sa. Lè l al sou website la, li gentan fè run website la kote l chita, li di ke website sa fè kòb. Yo gen kliyan. Li pa bezwen kòb nan men Stéphanie, l ap reprezante Stéphanie san kòb. Lè Stéphanie fè kòb, case la, l a touche. Stéphanie Pétion di si se manti m ap fè. Yes, m fè l pale avèk yon avoka paske ou fè twòp. Ou kreye twòp viktim. Ase. Vann krèm nou. Se fanm nou ye tou. Kanpe sou nèt la, vann pwodui nou. Vann krèm nou. Vann afè nou. Stéphanie se yon malerèz, manman l still an Ayiti. Yon malerèz ki soti anba w, ki fè efò anba w. Mwen se anba m nou soti. Se anba sè Mona nou soti. Ki moun ki ban nou platfòm? Ki moun ki ban nou yon vwa? Ki moun ki ban nou biznis sou nèt la? Ki fè moun konn biznis nou? Mwen menm ak sè Mona. Jodi an la ou ka ap achte sesi, n ap achte sela, n ap woule Range Rover, n ap fè tout bagay sa yo. Tout se Blondie Ferdinand, sè Mona k ban nou yo. Paske se nou k ban nou platfòm nan. Se nou k ban nou fanatik. N ap pale fanatik, fanatik. Tout fanatik sa yo se fanatik Blondedy sè Mona yo ye. Moun ki fè side avèk nou, ki kanpe kont nou, pou nou. Moun ki te gentan twò renmen nou lè nou te anba vant nou. Nou pa gen fanatik. Nou gen moun ki pa renmen sè Mona k ap sipòte nou. Nou gen moun ki pa renmen Blondedy Ferdinand k ap sipòte nou. Nou gen moun, lè nou te anba vant Blondedy Ferdinand avèk lè nou te anba vant sè Mona, ki te gentan twò damou nou, lè nou fin itilize Blondedy Ferdinand, fin itilize sè Mona, moun sa yo still swiv nou, y ale avèk nou. Nou pa gen fanatik. Li lè li tan pou nou sispann kreye viktim. Li lè li tan lè n fin itilize yon moun pou n vin rele moun nan vòlè. Pou n vin rele moun nan tout non, pou n bay moun nan tout non pote, epi pou n ap kriye live. Epi pou n ap fè shipping sou do moun nan. Krèm ou an pa bon, l boule po moun, chanje resèt la. Krèm ou an boule po moun, ou konn ki valè kliyan m genyen k achte sou sit ou an k pa achte nan men Stéphanie? Ou boule po yo? Ou rache po yo? Ou vle vann krèm, chanje resèt la. Kòm ou gentan di w pral chanje resèt la, m ta swete w kenbe resèt vrè dechoukay la. Paske w ap bezwen l lè w rive nan leta. M ta swete w kenbe l paske Stéphanie genyen l. M ta swete w kenbe l. E gen lòt moun ki genyen l. Mwen m gen kliyan m ki genyen l, sa yo t achte nan men w sou sit ou a. Yo gen resi. So, si w pa genyen l, y ap provide li pou ou lè w rive nan leta. Ou pa ka fè Stéphanie anyen. Ou pa ka fè Stéphanie anyen devan lalwa. Paske l pa fè w anyen, ou pa ka pwouve shit sa w ap di yo, paske tout se manti. Se yon woulib w ap pran sou do Stéphanie. Krèm nan pa vann. Moun pa achte l. Tout moun ap di w po yo pete, tout moun ap di w po yo brile, tout moun ap di w rachonnen po yo. Kounye a w voye Stéphanie anba tren an. Pou tou di se li k fè krèm pa l k al vann, se pa vrè dechoukay la k ap boule po moun nan. Yes, se li menm cheri. W ap boule po moun lontan. E w kòmanse boule po Stéphanie depi sou Magic White. Krèm sa se ane dènyè la lè w vin avè l la, li vin fin fè rès travay la. Men w ap boule po l lontan. So sispann tonbe nan pyèj moun sa yo pèp k ap gade. Yes dam nan sipoze manje. Yes fò l fè biznis sou nèt la menm jan ak tout fanm. Mwen m vle w kanpe se pou fè biznis sou nèt la. Paske gen ase pou nou tout, m pa ka vann tout moun Blonde Light. Ak ki kouraj? Bon lè m fon spesyal m prèske tonbe kote m pral jwenn krèm pou m vann tout moun. Men chanje resèt ou a. Chanje krèm ou an. Lè w pran yon jenn fanm anba w, pa pran l anba w pou l vin fè restavèk ou. Fò l grandi. Yes fòk l achte kay. Bon w ap fè lajan pou l pa achte kay. L ap pwomennen krèm tout lari a pou l pa achte kay. Kòman l pa achte kay la? E restavèk ou l ye? E rete l vin ret avè w? E timoun ou l ye? Yes fò l achte machin. Dayè lajan l ap achte machin nan pa dwe menm sot nan men w. Fi sa tèlman pwomennen krèm ba ou, ou ta sipoze fè yon grandyoz sou Facebook lan la, ou di l ou pral achte yon machin vin chache m jan m te fè pou manman m nan. Ou di m pral achte yon machin Stéphanie vin chache m pou w ale avè m pitit. Kote w ye la? Oubyen pandan l chita lakay li ou fè yon kamera al swiv youn nan pitit ou yo, yo parèt yo delivre yon machin devan lakay li. Jan fi sa pwomennen krèm ou pou ou, sa 20 000 dola fè w pou w pa ta ka achte yon machin fè l kado pou 20 000 dola, pou 15 000 dola, pou 18 000 dola. Kòman se ti kòb sye l li fè pou l al achte machin nan? Kòman sa? Dat l ap pwomennen krèm sa pou ou? Pou l pa ta ka achte yon ti kay pou l rete, pou l pa ta ka bay 10 000 dola sou yon ti kay? Anben se egare l ye. Egare l ye. So paske l save ti kòb pa l, l achte nan men w pou 20 000, 30 000 dola. E l di w dwe l, lè w pral achte krèm ou pa gen kòb, se li k ba w 20 000, 10 000. Li di l live. So tout ou vè w ap ouvè kòb ou an, tout lajan w nou, se radòt n ap fè avè l, nou pa gen yon dola nan men nou vre. Pou pral achte 20 000 dola krèm se li k pou ba ou l, 10 000 dola krèm se li k pou ba ou l. Malgre l ap save, sa l save la l envesti l nan ou ankò. Epi kounye a pou soti pou denigre l? Poukisa depi lè l te konn ap envesti 20 mil, 30 mil dola ou pa t konn poze tèt ou kesyon kote l jwenn kòb sa yo? Poukisa ou pa t konn mande kote w jwenn 20 mil dola sa yo w ap envesti a? Paske l te bon pou ou. Li te bon pou ou. Be, mwen live. Be. Baby. Mwen live, wi, mwen live sou Facebook. M ap rele w talè. Ok, baby. Ok, cheri. Poukisa? Poukisa w pa t janm di sa? Mwen m pa gen pwoblèm avè w, mwen di w sa deja. M pa gen zewo pwoblèm avè w. M jis vle w kanpe sou de pye w pou kò w. E business woman ou ye. Kreye taktik. Kreye teknik. Ou pase anba anpil moun, li lè li tan pou w ka kanpe sou de pye w. Dat n ap ba w bourad, ou pran woulib sou nou tout. Menm dam sa k anba w la, se woulib w ap pran sou li. Tout fwa w fè l vin kanpe devan m, ou depanse lajan fè videyo, ou depanse lajan fè sesi dan li, ou depanse lajan tout sesi sa, ou konnen l pa renmen w, ou konnen l pa gen san pou ou. Ou konnen l pa renmen w, ou konnen l pa real avè w, men ou fè l jis paske se konsa w ka vann yon bokal krèm. Ou fè l pou l kanpe devan m paske sa bon pouch, paske lè l rive yon kote l ap di, oh tèl krèm, tèl krèm, sesi sela. E pou sa w fè l wi. Malgre w konnen l pa renmen w. Ou konnen l pa renmen w. Mwen se pi gwo egzanp ke w genyen ki fè w konnen ke l pa renmen w. Paske tout sa l te konn di m de ou, lè m te di w yo, e kriye w te pete kriye nan telefòn nan. Ou konnen l pa renmen w. Kanpe sou de pye w, ou pran woulib sou ase moun. Ou pran woulib sou sè Mona, ou pran woulib sou Ralph, ou pran woulib sou mwen, ou pran woulib sou pè Jojo, ou pran woulib sou Chèl Sankan, ou pran woulib, nou pran woulib sou tout moun sou nèt la. Nou still poko ka kanpe sou de pye nou? Se, kòman, se mantalite biznis lan nou pa genyen konsa? E nou di nou nan biznis lontan. Nou di nou nan biznis lontan. Nou di nou nan biznis lontan. Li lè li tan pou nou kanpe sou de pye nou pou kò nou. Pouse tèt nou pou kò nou. Nou ban nou ase. Nou menm, nou ban nou ase. Ou pran ase. Nou pran ase. No more victim. Ou pap kreye viktim ankò. Si pou m monte live chak jou, chak lè w fin fon manti, pou m fè moun yo wè la rezon, until ou stop fè manti sou moun sou nèt la, e sa m ap fè. Paske nou fè 3 zan n ap fè manti sou mwen. Nou fè 3 zan nou di m vòlè nan biznis, nou di m sesi, nou fè tout pwodui nou, nou ba yo pote non sou mwen. Tout sa nou fè, nou sal imaj mwen ase. It ends here. No more. So Stephanie, ou pa fè anyen ki wrong. Sèl bagay ki wrong ki fèt nan konpayi sa, se ke po w pete, po w dechire. Avi, ou ka pa janm gon vi ankò. Ou ka pa janm gon gason ki fè vi l avè w ankò. E pou sa, ou merite yon dedomajman. Ou merite yon konpansasyon. Pou sa, daprè lalwa, pa gon jij k ap deny ou sa. Pa gon jij k ap di w non pou sa. Pa gon jij k ap di non pou sa. E avoka a sot di w sa. Li di w Stephanie, menm lè w t ap brase krèm madanm nan, li pa gen prèv pou l pwouve l. Kòman l fè konnen w t ap brase krèm? Èske l gen vwa w k ap di sa? Èske l gen kote w t achte krèm nan ki di sa? Èske l ka pwouve kote w te fè lebo a? Èske l ka pwouve sesi, l ka pwouve sela? E Stephanie di non, l pa ka pwouve l. Avoka di ban m ba w yon lòt ti sekrè. Menm si l te ka pwouve l, depi m parèt avèk menm krèm moun achte nan men w nan, l ap ba yon kliyan k achte nan men w krèm nan gate kò l. Menm krèm pa l la. Depi yo jwenn se menm resèt la li ye, still pa ka fè w anyen. E dezyèmman, menm lè w te fè kòb sou li pou po w li gate a, menm lè konpayi l lan ta pi konpayi ki pi dwat devan leta, li mennen w nan leta vre. Pou po w sèlman, li pa gen case. That's it. De viktim, de moun ki viktim. Ou pete po l, ou rache po l, li pa t konn kisa pou l te fè, li kòmanse vann krèm tou. Paske li rive nan yon moman, l wè pa gen moun k ap fè anyen pou li. L ap pwomennen krèm lan pou 3 zan, l vann krèm nan tou. And? Ou pa t ba l siyen yon papye ke l pa ka vann dechoukay. Ou pa t ba l siyen yon papye ke l pa ka vann li. Krèm l achte nan men w pou 20 000 dola, ou di l pa ka vann li. Kòman l pa ka vann li an? Yes, fò l vann li. Achte l achte nan men w. Ou gen prèv ke l te antre lakay ou l te pran l? Èske w gen prèv ke l te antre lakay ou l te pran l? Kòman l fè gen krèm sa yo nan men l? Lè w voye lapolis lakay li an, Stephanie, mande polisye a, mande dam nan kote m jwenn krèm yo. Paske se lakay li l vann yo. Stephanie, sispann fè fanm sòt. Officer, ask her for me. How did I get her lotion? Because I don't go to her house. How did I get it if I did not purchase it? How did she get it? So yes, li ka vann li daprè lalwa. L achte nan men w, li se yon revandè, li ka vann krèm ou an au jour le jour, live sur Facebook. W ap voye polis lakay li, lè polis la rive, Officer, how did I get it? Y ap met yon minòt nan bra l pou vòl, se vòlè l vòlè l, yo pral nan bagay la avè l, nan pri 5 la avè l, l ap fè papye l, l ap siyen tout papye l, l ap pran yon jij, y ap lage l, lè yo fin lage l, l ap pran menm papye sa l pote bay avoka l te pote ban mwen an pou l sou bounda w. Ou kreye ase viktim. L ap sou bounda w, paske se achte l achte l nan men w. Daprè lalwa, li gen dwa a revann li. Li pa gen resi lè l t ap ba w kòb la, men l gen resi kote l te pran kòb la pou l pote ba ou. Lè w te vin pran l lakay li a. Li gen do machin ou rikòde nan telefòn li. Lè pitit ou vin pran krèm nan ki prale, plak machin nan sou non kiyès li ye. Li genyen yo. Ou kreye ase viktim. Ou fè nou ase mal jèn fi ki pa fè w anyen. Ki met manje nan bouch ou. Ki met lajan nan pòch ou. Enough. You done enough, my dear. It ends here. Now, stand on your two feet. As a badass bitch that you claim that you are. As the mambo that you claim that you are. As the mambo who give me a month to live. As the mambo who was about to turn her husband peristil into a school if I don't die. Stand as that bitch and sell your cream on your own. On your two feet, with your own strength, with your own courage, with your own face, with your own skin. Because we do want you to sell on the net. We're not trying to kick you out. But what we want from you is for you to respect your vendors. It's for you to respect your promoters. It's for you to respect the people that's putting money in your pocket. And I am Blondedy Ferdinand. I did this live on behalf of Stephanie Pétion. Someone who bashed me on Facebook, who bullied me on Facebook, who cursed me on Facebook, who said all the bad things about me on Facebook. But I stand today for what's right. Because I, for once, was a victim of yours, ma'am, Shell Creole. Thank you very much. Mèsi pou tout moun ki t ap gade. Bye bye.